Guys, kòman nou ye? Pandan m sot fè spò la, m sot nan gym nan, so m di ban m fè yon ti pale avè nou sou yon sijè k ap fè aktyalite la sou nèt la aktyèlman la. Se konsènan jèn atis sa ki soti di kote de Gwadloup, epi misye al jwe Ayiti avèk Anie Alerte. E lè misye rive Okap, li wè Okap sal tankou peny ti dan. Epi li rive Okay, li wè Okay se yon bagay kòmsi li wè yon diferans. Sa vle di li wè Okay pi pwòp ke Okap. E mezanmi, m ap di a moun Okap yo, e m konnen ke sa leve plim sou do nou, men se pa sa pou nou, se pa plim sou do nou pou leve. Se pote boure sou majistra, e m kwè ki rele Yves Rose, dam nan ki premye majistra a, epi dezyèm majistra m kwè se mesye a, kòman l rele, Patrick. Donk, moun sa yo, yo gen koze pou yo di avè nou, paske se lajan nou k ap peye yo. Ok? Se taks nou k ap peye moun sa yo. Non sèlman sa tou, m ap tou fè nou konnen tou, moun Okay, yo kenbe Okay pwòp. Mwen menm, atravè de platfòm YouTube, de twa jèn, ti jèn ki Okay, mwen wè ke moun Okay toujou ap clean. E la fwa dènyè, m te wè yon jèn jan ki pran zòn kote k rele 4 chemen, l ap clean pou kont li, l ap plante flè. Donk, pa tann se Leta. Se pwoblèm nan sa. Moun Okap, pa tann se Leta k ap vin fè l pou nou. Nou ka fè l nou menm. W a imajine w si chak moun netwaye katye yo ann Ayiti, kòman sa t ap bon? Nou pa t ap bezwen tann Leta, nou pa t ap bezwen tann majistra pou kòman sa mete pou fè l pou nou. Ok? So, nou konnen kòman peyi a ye deja. Si n ap tann se Leta pou vin ranmase fatra Okap, nou fèk kòmanse rete nan fatra, atis fèk kòmanse debake Okap pou y ap blame nou, pou yo di nou vil nou an pa pwòp. Epi lè yo desann Jakmèl, lè yo desann Okay, lè yo desann yon lòt vil, yo pral di vil sa pi pwòp pase nou. Mwen menm, se t ap tout fyète m sa, se yon fyète l ap ye pou nou, ke yon atis vini, se yon envite, yon guest nou genyen ki desann Okap, desann Okay, desann Jakmèl, desann Pòdepè, desann Hinche, Pòtoprens, whatever, kote l desann nan, pou l ta di ke, pou l ta, vil nou pwòp. Tout vil sa yo pwòp. Li t ap yon fyète pou nou. Mezanmi, se pa plim sou do nou pou leve. Nou pa bezwen blame ti atis la. Donk, se nou menm kounye a k pou pwòpte lakay nou, pou lè nou gen guest, pou guest la kapab di lakay nou pwòp. Se yon konsta atis la fè. Li wè ke Okap sal e Okap sal vre. Gen lontan moun ap sone alam sa a. Ke Okap sal, jounalis pale de li. M te wè Oky James yon lè kòmanse clean, bagay la genlè pa kontinye. Kòm nèg Okap. Oky James. Ok? E gen lòt ankò, m wè k t ap pale de sa, anyen pa mache. Donk se pou nou kenbe la. Pa tann se majistra k ap vin fè l pou nou. Fè menm jan avèk moun Okay yo. Ok? Ki kenbe lakay yo pwòp. Yo pa tann se majistra k ap vin clean pou yo. Yo clean lakay yo, yo clean katye yo, yo kenbe Okay pwòp. Atis la tèlman wè kote l te ale a pwòp, li tèlman wè Okay pwòp, li menm deklare ke l panse se lakay li Gwadloup ke l te ye, paske Gwadloup se yon kote ki pwòp, menm jan avèk Okay. Se yon konsta l fè. Se pa moun ki pouse l di li, se yon konsta l fè. Mezanmi, respè! M ap tou salye, m ap tou pwofite big up moun Okay yo. Respè pou nou, kenbe rèd pa moli, kenbe lakay nou pwòp. Epi m ap swete moun Okap yo menm, pou yo ta kapab fè le meilleur de yo menm, fè le nesesè, ok. Si majistra pa vle fè l, mezanmi, pran pèl, pran bourèt, netwaye katye nou, pou retire Okap nan eta sal sa ke li a, ke tout moun ap pale de li a, menm yon atis soti ki kote l soti, epi pou l vin di Okap sal. Ok, donk, respè pou moun Okay, moun Okay kenbe rèd pa moli, tout lòt vil yo, netwaye vil nou, pa tann se majistra k ap vin fè l pou nou. Ok, se te Charly, Charly, Charly Mix, moun Okap, mwen renmen nou anpil, moun Okay, respè pou nou, mwen renmen nou anpil, moun Jakmèl, moun tout peyi a, Pòdepè, tout moun nan tout peyi a, respè pou nou, kenbe lakay nou pwòp, pa kite se etranje k ap vin di nou lakay nou sal. Moun Okay, ankò, big up pou nou, big shout out pou nou, kenbe lakay nou pwòp, kenbe rèd pa moli, respè pou nou. Mezanmi, m ale.